Bonjour, bonswa entènot. Kijan nou ye? Mwen espere nou byen avèk gras Bondye lavi a. Se toujou yon plezi chak fwa ke nou monte sou chanèl sa ki se Eklezyastik. Nou konnen ke chanèl sa li kreye nan objektif pou pote konsèy pou tout moun. Eklezyastik, li pote konsèy pou nou sou 3 pwen. Premye pwen an, ki se rèv. Lè ou dòmi, ou konn nan fon somèy ou, w ap fè yon rèv, n ap pote konsèy nou pou ou. Dezyèm pwen an ki se entèpelasyon. Twazyèm pwen an ki se espedisyon. Byen avan mwen pote konsèy mwen sou 3 pwen sa yo, kite m salye tout abòne mwen yo. Mèsi a nou tout ki toujou kòmante, ki toujou kite yon mo dankourajman pou mwen. Mèsi tout fanmi mwen yo. Bondye beni nou, mwen renmen nou. Ou menm ki poko fè sa, ou ta renmen sipòte m, peze bouton s'abonner a. Peze klòch la, retire l sou pèsonalize, mete li sou tout. Konsa ou pap rate youn nan videyo mwen yo. Epi pa bliye jèm videyo a, pataje l sou gwoup WhatsApp, Facebook. Mèsi a tout nouvo abòne mwen yo. Jan ke mwen te di nou, konsèy mwen se sou 3 pwen. Premye pwen an ki se rèv, dezyèm nan ki se entèpelasyon, twazyèm nan ki se espedisyon. Pou pale de rèv, ou gen dwa nan fon somèy ou, ou santi ou nan yon rèv. Ebyen, m ap aprann ou. Kèlkeswa rèv la, kit li se yon bèl rèv, jan moun yo konn di l la, oubyen li pa yon bon rèv, sa pou ou konnen, yon rèv, li se yon sinyal. Yon rèv, li se yon avètisman. Pa egzanp, ou nan dòmi, ou nan yon rèv, ou wè yo tann poud pou ou. Wè ou wè sa a sèlman, ou pa bezwen enkyete w. Se jis pou avèti w. Se sa k fè nou di, rèv lan, li se yon sinyal, li se yon avètisman. Menm jan pwovèb la di, lagè avèti pa touye kokobe. Ebyen, ou menm ki deja wè yo tann poud pou ou, ou gen posiblite pou pa pran nan poud, puiske ou avèti. Menm jan kokobe a ki konnen pral gen gè nan yon zòn, li oblije deplase kite zòn nan. Ou menm tou, si se kretyen ou ye, ou gen pou devwa pou ou priye Bondye, pou l kouvri w, pou l pwoteje w, se pa mande pou l epanye w de poud la, men se mande l pou l kouvri w, w ap wè ou p ap pran nan poud. Se menm jan pou kèlkeswa rèv ou fè. Se mande Bondye pou l toujou kanpe avèk ou. Alò, pou lòt moun ki pa kretyen yo, ou kapab fè yon rèv, ou kouri al mande vwazen an prete tyala. Pou wè ki boul ou ta dwe jwe, swa nan maten oubyen swa nan apremidi. Alò, nou pa inyore sa, paske chak moun gen chwa yo. Pou entèpelasyon, ki se pwen an ki se entèpelasyon, si n ap swiv byen, se yon moun ki pou fè l. Nou ta dwe konnen kisa k entèpelasyon an. Entèpelasyon an, se yon moun ki deside, ki pran dispozisyon l pou l entèpele yon espri. Oubyen, li pran dispozisyon l pou l rale yon espri vin pwoch li, an fonksyon de bezwen l. Se sa k fè, si yon moun ap fè yon entèpelasyon, nan chache yon andwa pou sa. Tout moun ki pa konsène dwe ekate espas sa a. Sa n dwe konnen, si yon moun ka rale oubyen entèpele yon espri, sa vle di moun nan gen plis pouvwa ke espri a. Ann di, yon moun ki fè yon entèpelasyon, sa vle di li rale yon espri. Kounye a li gen dwa vle espedye l dèyè yon moun. Nou konn sa byen, pa vre? Ebyen, espri sa moun nan fin entèpele a, li pral espedye l dèyè yon moun. Gen de posiblite. Swa ke espri sa a jwenn moun nan vid, oubyen li jwenn moun nan ranpli. Kisa sa vle di vid? Nou konnen dan lakreyasyon, lòm fèt ak pousyè tè. Bondye soufle lavi li nan nou pou n sanble avèk li. Se sa k fè li te fè deklarasyon sa a, Faisons l'homme à notre image. Sa vle di, ann fè lòm pou l sanble avèk nou. Epi li ban n pouvwa pou n domine sou tout bagay. Kounye a, ou menm ki pratike lepeche chak jou, ou vin vid, paske pouvwa sa a li te ba ou an, ou vin pèdi l. Kounye a, espri sa a yo espedye dèyè w la, li ka atenn ou. Dan le ka kontrè, si l jwenn ou ranpli, sa vle di w ap pratike lapawòl de Dye, li p ap ka atenn ou. Se sa k fè, li enpòtan pou n pratike pawòl Bondye, epi nou pa bezwen pè dyab. Paske Bondye nan nou, dyab pa ka manje nou. Ke Bondye lavi a pwoteje nou. Ke Bondye lavi a ranpli nou. Si ou te renmen travay sa, abòne, epi pataje l. Konsa w ap jwenn konsèy nou yo. Pa bliye kite yon kòmantè di sa w panse. Kanta pou nou, nou fè zèl. N ap rekwaze nan yon lòt seri konsèy.